Bonjour, bonsoir, non pa m se Vanessa. Mèsi paske w aksepte pou kapab gade videyo sa. Nan pwochen minit yo, rapidman mwen pral eksplike w sou yon pwogram ke mwen patisipe ladan l, sa pral genyen la 2 zan, 2 a 3 zan, depi ke mwen nan pwogram nan, ebyen ki vrèman chanje lavi m, ki make yon diferans nan lavi m, e ki ap make diferans nan lavi anpil, anpil lòt jèn atravè lemond. Donk, mwen pral eksplike yon ti kras de pwogram nan, e kòman ebyen pwogram sa li pèmèt ou kapab travay sou lidèchip ou, sou devlòpman pèsonèl ou, e anplis pou kapab fè biznis entènasyonal, kote ke ou kapab jenere e antre e ekstra pou ou menm ou kapab vrèman bati richès ou, o pou kapab genyen sa yo rele abondans lan. Men avan sa, m ap fè yon ti pale w rapidman de mwen. Donk, non pa m se Vanessa, Vanessa Achille. Mwen se yon fanm marye, mwen se yon moun ki vrèman renmen biznis, mwen renmen tout sa ki bon, e anplis mwen renmen pataje ansanm avèk lòt moun. Donk, ane pase anwo, an 2020, lè kowona te vrèman ap fè ravaj, ebyen mwen t ap chache yon bagay ki te kapab pèmèt mwen kapab fè lajan pandan ke mwen lakay mwen san ke mwen pa bezwen sòti. Ebyen, se konsa mwen te vin tonbe sou pwogram sa, e mwen kòmanse travay ladan l, mwen aprann li, e sa te vin pèmèt ke ane pase anwo. Ebyen, avan menm ke ane a te fini, ebyen, mwen te deja fè plis pase 100 000 dola ameriken ladan l. E ane ki sot pase a, ebyen, nou te rive double chif sa. Donk, ane sa la, mwen vle fè si ke plis jèn kapab konnen ke pwogram sa, ebyen, li menm li egziste. Paske m konnen gen anpil moun ki gen gwo rèv, ki gen gwo objektif, men ki pa konnen vrèman, ebyen, ki veyikil finansyè ke yo kapab itilize, ebyen, pou yo kapab rive reyalize rèv sa. M konnen gen anpil jèn ane sa ki ta renmen achte pwòp kay pa yo, anpil jèn ane sa ta renmen achte machin yo, anpil jèn ane sa ta renmen ede fanmi yo, pitit yo, men yo pa konnen vrèman, oubyen kòb ke y ap travay la, li pa vrèman bay, oubyen yo pa konnen vrèman kòman yo kapab fè plis lajan. Ebyen, nan pwogram sa, li pèmèt ke si ou menm ou vini la, ou aprann li, ebyen, ou kapab vrèman, non sèlman ede anpil lòt jèn pou yo kapab chanje lavi yo, men ou kapab chanje lavi pa w tou. Donk, rapidman, mwen pral eksplike yon ti kras de pwogram nan, e ou kapab pran desizyon, si vrèman vre se yon bagay ki bon pou ou, se yon bagay ke ou menm ou wè ou nesesite nan moman an, pou kapab pale ansanm avèk moun ki te voye w gade videyo a, ebyen, pou ou menm, ou kapab lanse w ansanm avèk nou nan pwogram nan. So, pwogram sa, li la pou li kapab chanje lavi jèn. Ok, se yon pwogram ki vini pou kapab chanje lavi, m ap di w sa, li chanje lavi m konplètman. Donk, li kapab fè sa pou ou tou si ou menm ou pèmèt. Donk, kòman li menm li fonksyone? Donk, nou fè afilyasyon ansanm avèk yon konpayi amerikèn ki gen plis pase 20 lane depi ke li menm li ap fonksyone, ki gen yon seri de pwodui, yon seri de pwodui natirèl ki vrèman bon. Konpayi sa, li pèmèt ke lè yon jèn antre nan pwogram nou an, ebyen pou li menm li kapab gen yon website. Donk avèk website sa ke ou menm ou pral gen an, ki se yon shop online, ebyen w ap kapab gen pwodui sa yo ki tou deja vini sou li, ebyen w ap kapab vann pwodui sa yo pou menm ou kapab fè lajan. Men gen 5 fason ke w kapab fè lajan nan pwogram nan. E ou kapab fè tou lè 5 fason yo ansanm. M ta renmen pou kapab pran yon plim avèk yon kaye pou kapab pran nòt de sa ke m ap di an. Yon fwa pou kapab poze kesyon apre sa, epi si ou wè se yon bagay ki vrèman bon pou ou, pou kapab lanse w ladan. So, premye fason ou fè lajan, se lè ke ou vann pwodui ki sou website ke n ap ba ou an. Kote ke chak pwodui ke ou menm ou vann, chak pwodui etwal ou vann, donk ou kapab mete 20 dola ameriken nan pòch ou. Imajine ou nan yon jounen, si ou vann yon pwodui, ou fè 20 dola ameriken, si ou vann 5 pwodui, ou deja fè 100 dola ameriken, e si sa ta rive ke ou kontinye ap vann pwodui, chak jou ou vann yon 5 pwodui, ebyen nan 30 jou, ki se yon mwa, donk ou deja mete nan pòch ou 3000 dola ameriken. Donk ou vann pwodui an, konpayi an li pote pwodui an bay moun nan, sa yo rele dropshipping nan, ok. Donk konpayi an se li menm ki pote pwodui an bay moun nan, epi de la, moun sa li menm li jwenn pwodui an, li chanje lavi l, e pwoblèm ke li kapab genyen, epi konpayi an li menm li peye w 20 dola ameriken pou pwodui sa ke ou menm ou vann nan. Donk konsa ou kapab fè, gen anpil moun ki fè 5000, 10 000, 20 000 dola ameriken nan vann pwodui yo, depann de jan ke ou menm ou pale avèk zanmi ou, moun ki nan antouraj ou de pwodui. Dezyèm fason ke ou kapab fè lajan, nan konpayi an li rele Fast Start Bonus, sa li menm se lè ke ou pale avèk lòt zanmi, lòt fanmi, moun ou konnen nan antouraj ou ki kapab nesesite fè yon ti kòb ekstra, ou eksplike yo de opòtinite an, men konpayi an li pa gade w nan je, li peye w pou sa. Soti yon 20 dola, rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa li menm li pran, pou li menm li kapab entegre nan pwogram nan. Donk, twazyèm fason ke w kapab fè lajan, se lè w kòmanse ap ede lòt moun vini nan pwogram nan, ou kòmanse ap travay sou lidèchip ou, ou kòmanse ap bati ekip ou, ebyen konpayi an li peye w yon pousantaj sou travay ke ekip sa ke w mennen an, ebyen yo menm yo ap fè. Katriyèm fason fè lajan nan konpayi an, se lè ke ou kòmanse ap pran, ou kapab vin tounen yon direktè. Nou genyen yon jèn ayisyen dènyèman, nan sèlman 3 jou, ebyen li te gentan vini yon direktè nan konpayi an. Ebyen lè ou menm ou vin yon direktè nan konpayi an, donk la ou kòmanse ap fè plis kòb, konpayi an ebyen li li peye w 50% si w travay nan premye nivo e li peye w yon lòt pousantaj si w travay nan dezyèm nivo. E dènye fason an, ki se senkyèm fason an, ebyen se lè ke ou menm ou kòmanse ap pran ran nan konpayi an, w ap grandi, w ap ede lòt moun pou yo chanje lavi yo, lòt jèn ap fè lajan, w ap fè lajan, ebyen konpayi an men li peye w 1500 dola ameriken li fè w kado chak mwa pou kapab mete gaz nan machin ou, pou kapab vwayaje, fè sa ke ou menm ou vle. Donk sa se 5 fason ke ou menm ou kapab fè lajan nan pwogram sa. Donk se pa yon bagay ki vrèman difisil. Donk jan mwen di an, se atravè de pwodui yo, ok? Donk ou vann pwodui yo, ou fè lajan. Ou pale avèk lòt moun de opòtinite an. Donk konpayi, moun sa yo yo rejwenn ou nan pwogram nan, ebyen konpayi an men li menm li peye w. Donk chak kilè konpayi an peye? Konpayi an peye chak jou. Si ou menm w ap viv Ozetazini, ou fè lajan w lan jodi, demen si Dye vle ou kapab itilize l. Si ou menm w ap viv nan nenpòt lòt peyi ki pa Etazini, donk konpayi an li peye chak jedi. Donk chak jedi, ou kapab ale nan nenpòt ATM, ou retire lajan w. Ou kapab fè li pa transferans bankè tou, donk ou retire lajan sa a enben pou kapab sèvi ansanm avèk li. Donk se yon pwogram, jan mwen te di an, ki la pou li kapab vrèman ede w pou kapab grandi. Donk gen anpil anpil jèn ane sa ki sot pase an la, ebyen ki fè 100 dola, 200 dola, 500 dola, 1000 dola e menm plis pa semèn. Pandan ke yo menm yo ap travay biznis yo anndan pwogram. Konsa tou, si ou menm ou vle, ou ka vini pou fè plis, tankou mwen menm, ki se yon moun ki toujou renmen plis, ki genyen vizyon, ki ap chache, ki toujou bezwen plis, ebyen ou ka vini pou ka fè 10 000, 20 000, 50 000, 100 000 dola ameriken e menm plis. Kidonk, tout tan ou vini, ou travay plis nan pwogram nan, ebyen ou ka fè plis lajan nan pwogram nan. Kidonk, si ane sa la, e m si ke ou menm ou gen yon objektif, yon bagay ke ou vle reyalize, m pa konnen kisa li ye, petèt ou ka vle achte kay ou tou, ou ka vle achte machin ou tou, ou kapab vle ede fanmi ou, zanmi ou, pitit ou, ou vwayaje. M pa konnen ki rezilta w ap chache, kisa w ap atann de ane sa. Men nenpòt sa ke li menm li a, mwen si, si ou menm ou vini la, ou poze kesyon, ou lanse w nan pwogram nan, ebyen ou ka vrèman reyalize l si w mete l sou papye. M toujou di sa, si ou menm ou pa t fèt nan yon fanmi milyonè, ebyen yon fanmi milyonè sipoze fèt de ou. Kidonk retounen ale jwenn moun ki te voye w vin gade videyo sa, poze li plis kesyon, e mande li kòman, ebyen jodi a la menm ou kapab lanse w pou w kapab demare ou menm tou nan pwogram nan. Donk trè byento m ap tann pou m kapab di w byenvini ansanm avèk nou nan pwogram nan.